Hello, bonswa mes amours, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou anfòm avèk Jezi. Jodi a nou tounen back avèk yon nouvo videyo pou ou. Avan nou kòmanse avèk sijè nou jodi a, n ap di mèsi avèk tout ansyen abòne m yo e mèsi avèk tout nouvo abòne m yo. Mèsi avèk ou menm ki pral abòne avèk chanèl sa. Pa bliye pataje, like pou nou. Jodi a nou pote 11 bagay ki enpòtan nan yon relasyon. 11 bagay ki fè yon relasyon dire pou tout letan e letènite. Men, aplike yo. Premyeman, nou pa pèdi tan paske nou pa vin rete sou chanèl la. Premyeman, n ap pale de respè. Premyeman, n ap pale de respè nan yon relasyon. Depi nan yon relasyon pa gen respè, e tankou pa gen yon relasyon vre. Paske respè a se yon bagay ki tèlman enpòtan nan yon relasyon. Respekte moun, respekte patenè w la, respekte moun ke w nan relasyon avè l la, respekte moun ke w ap mennen vi a ansanm avè l la. Se sa, respè a se yon baz fondamantal nan yon relasyon, ok? Se yonn nan baz yo. Ou sipoze respekte moun ki nan vi w la. Dezyèmman, nou pote yon bagay pou ou ki se je t'aime. Di moun nan ou renmen l tanzantan. Di moun nan ou renmen l tanzantan. Di moun nan je t'aime tanzantan. Ok? Di moun nan, mwen renmen w, se chak segond pou ap di moun nan je t'aime, je t'aime. Sa se yon baz ankò nan relasyon. Je t'aime se yon baz, se yon kle ki kenbe yon relasyon, ki mete yon ti flam nan yon relasyon. Lè w di moun nan je t'aime tanzantan, moun nan santi kòmsi relasyon lan ap mache. Je t'aime nan vin mete yon ti flam nan relasyon an tanzantan k ap monte. Twazyèmman, mwen vin pote pou nou, twazyèmman se fè pwojè nou ansanm. Fè pwojè komen, ok? Fè pwojè nou komen. Lè w nan yon relasyon, w ap fè pwojè, sa kapab, sa kenbe relasyon. Lè w nan yon relasyon, w fè pwojè nou ansanm, li kenbe relasyon. Ou fè yon ti pwojè, tanzantan n ap di, men sa n ta renmen fè, men sa n ta renmen fè, ok? Lè ou fè yon pwojè nan yon relasyon ansanm, sa kenbe relasyon an, sa pèmèt relasyon an mache tou. Depi w ap fè de pwojè nou ansanm, sa pèmèt relasyon an mache paske nou gentan gen yon baz k ap fòme. Nou gen yon baz nou fonde ansanm, ok? Katriyèmman, se konpliman. Toujou konplimante moun ki bò kote w la, ok? Toujou di moun nan fè l konpliman, toujou di li bèl, ou konprann sa? Toujou di moun nan ou bèl, ou konprann? Paske sa kenbe yon relasyon. Sa pèmèt yon relasyon mache. Se konpliman. Ou menm tou, ou bezwen fè konpliman, ou menm ou sipoze di moun nan, ou bèl, ou trè bèl. Epi pou moun nan di w mèsi, ou menm tou. Ok? Fòk ou toujou fè moun nan konpliman nan yon relasyon. Tout moun ki nan yon relasyon merite konpliman, ok? Tout moun ki nan yon relasyon merite sa rele konpliman. Tout moun ki nan yon relasyon merite sa. Fòk ou toujou fè mennaj ou, madanm ou konpliman. Cheri ou bèl. Cheri m renmen w konsa. Wi cheri, tèl bagay fè w byen. Paske, sitou fi, fi renmen lè gason ap fè yo konpliman, fi renmen lè moun ap di ou bèl, ou bèl, ok? Senkyèmman, se ba moun nan atansyon. Senkyèmman, se ba moun nan atansyon. Tout moun ki nan relasyon merite yon atansyon. Lè m di w ba moun nan atansyon, ba l ti atansyon tanzantan, tanzantan, tanzantan. Paske tout moun nan relasyon merite atansyon. Avèk ou ba moun nan atansyon avèk ti flè, chokola, fè yon ti soti al nan restoran, ok? Tout sa yo se yon ti atansyon ki ba moun nan. Al nan sinema, ok? Ale bò lanmè avèk moun nan, tout sa yo. Li bon pou kenbe yon relasyon ki kapab fè yon relasyon dire anpil, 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 mes amours. Sizyèm sa m pote pou nou, se toujou, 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 toujou fè moun nan ri. Nou ri ansanm. Toujou kreye yon mwayen pou nou kapab ri. Ok? Paske ri a kenbe relasyon an. Nou vin alèz. Ou vin santi san moun sa ou pa viv. Paske lè moun nan ap fè w ri, ri, ri a, ou vin santi, e li bon pou sante nou. Ou vin santi ou alèz. Ri a bon pou sante nou, l ap dire plis, ok, nan relasyon nou. Setyèm sa, sa m pote pou nou se fè lanmou. Fè lanmou. Fè lanmou. Bagay, fè bagay. Fè bagay nan yon relasyon, lè m di w fè lanmou an, fè bagay nan yon relasyon, sèks se yon bagay ki kenbe relasyon. Se yon lòt bagay ki enpòtan nan yon relasyon, se fè bagay. Ok? Fè bagay. Fè lanmou. Sa kenbe yon relasyon anpil, anpil, anpil. Mwen pa di ke gen moun ki toujou di, oh, lè yo renmen, yo p ap fè bagay. Sèl sa pèmèt relasyon kraze, ok? Sèl pa fè bagay la ka pèmèt relasyon kraze. Fè bagay dire relasyon an tou, se yon baz ki enpòtan, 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 trè enpòtan nan yon relasyon. Uityèm sa m pote pou nou, se pase de moman ansanm, moman tandrès, pase ti moman nou ansanm, ti moman tandrès nou ansanm, ok? Ti beze, ti karès tou lejèman, nou konprann? Sa yo kenbe yon relasyon, sa ka fè yon relasyon dire anpil, ok? Se fè moun nan ti karès, ti masaj, tout sa yo kenbe yon relasyon, ti beze nou yo. Lè m di beze, gen moun ki gen dwa pa konprann, fè bo nou yo, ti bo, ti bo byen lejè, ou konprann? Fè l pou moun nan, epi sa ap ede nou relasyon nou mache. Yon senp ti rega, yon ti karès, ok, sa yo kenbe relasyon nou anpil, anpil, anpil. Nevyèm bagay m pote pou nou ki kenbe yon relasyon, se ba moun nan libète l. Bay moun ki nan vi w la libète l. Ou kenbe l twòp. Tout moun, tout imen, tout imen merite libète yo. Tout moun merite libète yo. Tout moun k ap viv, ou gen dwa de libète, ok? Lè w nan relasyon, sa pa vle di ou nan prizon pou sa. Pa mete tèt ou nan yon prizon. Lè w nan yon koup, e pa prizonye ou pran prizonye pou sa. Nan yon koup, ou merite libète w. Ba moun ki nan vi w la yon ti libète. Ou kenbe l twòp, ok? Paske lè w ba moun nan libète a, ou fè moun nan konfyans tou, ok? Tout sa yo kenbe yon relasyon, yo pèmèt yon relasyon dire anpil, anpil, anpil. Dizyèm bagay m pote pou nou, se fè moun ki nan vi w la konfyans. Ok? Fè moun ki nan vi w la konfyans. Fè tèt nou konfyans ansanm. Ou wè, depi nan yon relasyon pa gen konfyans, pa gen relasyon. E depi yon relasyon, depi ou vyole yon konfyans ki gen nan yon relasyon, relasyon p ap menm jan ankò. Relasyon an ap vin yon lòt pati. Relasyon an ap vin diferan. Sa vle di, lè w vyole yon konfyans moun nan yon relasyon, li pèmèt relasyon kapab kraze anpil, anpil, paske relasyon vin diferan. Piga w vyole konfyans moun ki nan vi w la, ok? Pou relasyon mache, pa vyole konfyans moun ki nan vi w la. Pa kraze l, pa brize kè l, ok? Depi w ap brize kè moun nan, moun nan ap vin pèdi konfyans nan ou, relasyon sa vin mete sou yon lòt baz. Li vin plante sou yon lòt baz ki pa yon baz ki la pou dire. Se yon baz ki la, l ap pase. Ok? Moun ki nan vi w la, ba li libète epi fè li konfyans. Onzyèm sa m pote pou nou, se fè efò pou w padone moun ki nan vi w la. Fè efò pou w aprann padone. Fè efò moun ki nan vi w la pou w padone l. Ok, padon an kenbe relasyon an tou. Lè moun nan fè yon bagay, ou kapab mande l padon, an menm tan ou menm, ou la, ou dwe padone moun sa, paske padon kenbe yon relasyon. Padon pèmèt relasyon an dire anpil, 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 mes amours. Mes amours, ke nou pa vin pou n rete, n ap tann repons ou yo nan kòmantè yo. Di kisa w panse e kisa ki fè w byen e sa ki pa fè w byen nan sa nou di yo. Pa bliye fè moun nan vi w la konfyans, pa bliye respekte moun ki nan vi w la, pa bliye padone moun ki nan vi w la, pa bliye fè pwojè nou yo ansanm, ok? Lè w fè pwojè nou yo ansanm, yo kenbe relasyon nou anpil. Pa bliye pataje, abòne, like pou nou, ok? E pa bliye voye zanmi w vin gade ti videyo yo, n ap jwenn de konsèy anpil, anpil, anpil bèl ti konsèy sou chanèl la. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Au revoir, à la prochaine pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Tchaw, tchaw.